Lave, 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 lave men nou. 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 Bonsoir, bonsoir tout moun. Mwen kontan pou mwen avè nou aprèmidi an. Mwen gen chans, opòtinite pou m prezante nou emisyon Edou Saloon, emisyon pa w lan ki fèt chak dimanch, soti 5 è pou rive 6 è. Donk, sè dènye jou, nou fè emisyon an lè ke nou jwenn yon ti tan, yon ti moman pou nou ka prezante w bèl emisyon sante sa, pou konnen kòman pou ou menm ki ap viv nan peyi Chili, donk kòman pou fè tip de prevansyon yo, e kòman karantèn nan ye, epi kòman pou pwoteje tèt ou pou rete an sante plis, e kòman ou kapab pwoteje fanmi w, zanmi w, nan pataje enfòmasyon k ap bon pou yo, e benefis ki genyen nan peyi an tou, nou pase kèk enfòmasyon. E jodi an, se dimanch 6 septanm 2020, donk mwen se Joanne Guersin, se mwen menm ki toujou prezante emisyon Edou Saloon. N ap tou pwofite salye Ednol Chery ki sou radyo Pam, 101.9 FM. Donk gen yon pwoblèm teknik, se sa k fè ke nou pa transmèt sou radyo an pou le moman, men nou salye tout oditè, fidèl oditè, oditris avèk moun entènot nou yo k ap swiv nou emisyon Edou Saloon. Donk nou pa bay emisyon an vag, nou pa bay paj la vag, se sèlman okipasyon, donk sèlman plis responsablite ke nou genyen, e donk e sa k fè ke nou oblije fè emisyon an chak tan nou kapab. Moun ki kòmanse branche, n ap mande ou menm pataje nan gwoup pou nou, pou l kapab rive lwen. Jan m te di an, donk, enfòmasyon sou sante, èske yo kòmanse bay sèvis nan sant sante yo, moun ki gen maladi kwonik, fanm ansent, komin ki nan karantèn nan moman an, ki jan w pral pase 18 septanm ou pou pandan w nan karantèn, donk se tout sa yo ke nou pral pase lide. E m ap fè w konnen emisyon sa li sipòte pa TLC, biznis pa m, Joanne Guersin, 3W Retail, TLC, punto, Retail Joanne Guersin, TLC punto com. Donk, n ap chèche li, n ap wè l, nou kapab achte. Mwen vann sa yo ki se yasoti, ki vrèman bon pou sante nou, moun ki bezwen desann, donk nou kapab achte l pou nou kapab desann. Epi tou, nou konnen, nou trè kritik, bon, ou gen dwa pa gen anpil kòb, men fòk ou fè efò pou kenbe frechè w, pou kenbe kò w pwòp, pou pa deranje yon lòt. Sitou, nou konnen ras nwa lan, depi se yon nwa, yo toujou ap chèche kritik, yo toujou vle santi ke yo enferyè, sepandan nou konnen pa gen moun ki ni siperyè ni enferyè, paske se moun nou ye. Donk nan sans sa, nou ankouraje tout moun pou yo toujou pran swen kò yo, mete rad sou yo. Se pa kantite w achte rad lan ki enpòtan, men se mete yon rad ki fè w byen, ki bon pou ou, kote ke ou p ap deranje yon lòt. Kote ke ou mete yon rad, ou abiye desamman, epi kote sosyete a aksepte w. Donk nan sans sa, biznis pa m, Diva Store, donk avèk lòt 2 asosye, nou rekòmande w, nou swete ke ou menm w achte nan Diva Store pou w ka rete pwòp. Nou pa vann chè, paske nou konnen nan peyi Chili, tout moun se bat y ap bat, e pou yo fè bè, sa vle di y ap fè efò. Donk, tout kote w ye nan mond lan, osi, se efò n ap fè. Donk, nan sans sa, nou pa vann rad yo chè. Depi w bezwen rad, kontakte m nan +569 533 63 786. Ok, nou kapab ekri m sou WhatsApp, li t ap mye, ou di m non w, epi m pran randevou avè w, mete kachnen, epi pou w ka vin chwazi rad pa w lan, modèl pa w lan. Donk, li enpòtan anpil pou nou rete pwòp. Pou ki rezon? Lè yon moun pwòp, ok, mwen se ayisyèn, m gen dwa tèlman pwòp, m tèlman look, m look, lòt anglè a va fini, m gen dwa tèlman look nice, epi yon moun di, kèt, li pa ayisyèn, se dominikèn, se kolonbyèn, ou konprann? Donk, non, nou pa vle sa. E lè w pwòp tou, pa wont pale kreyòl pou yo ka di, non, jan m wè l pwòp lan, jan m wè l fre an, li pa ayisyèn, non. Okontrè, lè sa pou w ouvè kò w pou pale kreyòl, si e nan telefòn ou ye, pale kreyòl pou yo ka wè se ayisyen w ye. Paske imaj yo gen de ayisyen an, se moun ki sal, se moun ki pa pwòp, se moun ki pa look nice. Donk, ann etire mit sa nan tèt yo. Lè ke ou menm ou pwòp, ou se yon ayisyen, lè w yon kote, ouvè kò w antanke ayisyen. Pa janm kite pèsonn minimize w paske w se ayisyen, yo gen yon stereotip de gwoup moun ki se ayisyen. Donk, nan sans sa, Diva Store ap vann bèl rad, bèl modèl avèk ti kal kòb. Sa vle di pa gen eskiz pou ta di ke non e mwayen m pa gen ki fè m pa look nice. Non, pa gen eskiz sa. Diva Store pa kite w gen eskiz sa. Donk, n ap pale w tou pou parfum. Nou konnen gen anpil fwa, antanke konpatriyòt, nou toujou ap diskite, nou di ke, a, gen pwoblèm, konpatriyòt nou yo, yo mache konsa, yo pa mete deodoran, yo pa mete parfum. Ebyen, nou vann de seri de parfum de marque, ok? Parfum de marque sa yo vann trè, trè chè. Men gon kote nou menm, yo fè nou jwenn li Diva Store avèk yon pri ki vrèman abòdab. Nan sans sa, si e pou parfum de marque, nenpòt mak ke w bezwen an, annik kontakte Diva Store, +569 533 63 786. Epi w ap jwenn bon parfum de marque kote ke ou menm ou kapab achte mak pa w lan, ou ekri nou epi nou ba ou kòman ke pou fè kòmand ou. Se fasil. Donk, tout moun ki deja branche, mwen remèsye nou, pataje live lan nan gwoup, pataje l, simaye l. N ap ban m yon ti tan pou m pran yon ti poz, apre sa mwen menm pou m fè menm travay la avèk nou pou live lan rive lwen. Se Johanne Guercin avèk emisyon Edou Salut. Mwen swete chak grenn moun bon sante, bòn sante e bon mwa de septanm. Anpil siksè. Si toutfwa, pandan ke moman kowonaviris lan te kòmanse, ke ou menm ou pa t janm chache wè ki posiblite, ki sa ke ou menm ou ka fè pandan moman an, ebyen li lè li tan pou bay dèyè w de tap pou wè ki sa ou menm ou kapab fè. Gen anpil opòtinite, pa bay tèt nou eskiz. Pa kite pèsonn limite w pou di non ou pa ka fè tèl bagay, non, ou kapab. Donk pwize, pwize nan ou menm, talan Bondye mete nan ou menm nan, w ap jwenn yon bagay pou fè. Pa gen eskiz. Donk, m ap di nou bòn sante, epi tou chache opòtinite paske yo la. Opòtinite an li la. Sèlman ou gen dwa bay tèt ou ke eskiz, ou di non, m p ap ka fè sa. Non! Depi w ap fè kòb, pa kite anyen limite w, pa kite moun ap diminye w oubyen sa yo panse de sa w pral fè an. Non, annik ale, ok? Annik fokis, ale devan. Pa kite pèsòn moun mete w nan yon ti, m te kapab di w, nan ti sa yo vle, kòmsi nan panse yo, di, ah, m pa panse entèl t ap fè sa. Depi se kòb w ap fè, pa kite pèsòn moun mete w nan yon pozisyon pou w ap konplekse tèt ou pou fè sa w ta sipoze fè. Pa kite sa rive w, dakò? Donk, mwen di nou, bòn sante avèk diven mwen. Bòn sante epi bon siksè. Donk, mwa de septanm lan, di Bondye ke pou l ba ou benediksyon an doub. Doble de benediksyon. Paske ou kapab, ou se yon moun ki ekstraòdinè. Se jis kounye a la, nou nan mwa de septanm, depi mas, gen yon fleo de viris, pandemi, kowonaviris, ou sòti, ou antre, moun lakay ou sòti, ou antre, moun ou ap viv, e ou fè echanj. Donk, jis kounye a, ou kapab an sante, ou pa pami moun ki lopital, ou pa pami moun ki malad, ou pa pami moun ki gen yon pwoblèm pandan moman kowonaviris lan. Donk, se yon bagay ekstraòdinè. Donk, fòk nou remèsye Bondye pou sa, pou sante, paske ou konnen san sante ou pa ka fè anyen. Se yon bagay ki ekstraòdinè. Donk, chak jou nou ta sipoze bay Bondye glwa pou sante ke li ba nou. M ap pwofite remèsye chak grenn moun ki branche, chak grenn moun ki renmen emisyon Edou Salut, chak grenn moun ki pataje l nan gwoup. Mèsi, mèsi, mèsi. M di nou deja bon dimanch, bòn semèn. Pa kite pèsonn dekouraje nou, fokis. Lè w gen yon plan, se egzekite l. Pa kite moun bay eskiz pou ou, oubyen mete ou nan yon nivo stereotip pou l di, ah non, ou pa ka fè sa, ma chère. Non, monchè, non, m pa wè w pou sa. Non. Depi w ap fè kòb, se fokis, ok? Depi sa w ap fè an, l ap pote pou ou, se fokis. Anpil fwa, nou menm, Ayisyen, ki petèt ki te leve an Ayiti, ki ale nan lòt peyi, ki pa ka fè siksè, se sa. Paske deja nan peyi nou, yo ba nou yon seri de valè, de konpleksite ki fè nou mal, ki fè nou pa ka avanse, ki fè nou pa kapab ale e fè m te kapab di yo transande moun ou ye an, transande yon seri de bagay ke yo te ba ou pou ale lwen. Donk nan sans sa ou vin rete, ou al nan lòt peyi ou vin rete kokobe. Donk si w pa ka vole pi wo ke konplèks lan, sa k pral rive w ap mande pou al nan peyi w, menm jan avèk anpil konpatriyòt nou ki vini la, ki pa jwenn sa pou yo fè, yo di w ke, a, yo prefere lakay yo, kote yo ye a, yo pa ka fè sesi, yo pa ka fè sela. Donk mwen di w, jodi an, opòtinite an, se l ap vini. Ou menm ou dwe al chache l tou. Si l pa vini, ou dwe al chache l. E si li pa, ou pa ka al chache l, donk, ou di, a, kote m pral chache l la, se ou menm pou ki kreye l. Donk, pa bay tèt ou eskiz, pa rayi moun tou ou wè k ap fè efò. Ou gen dwa wè moun nan ap fè sa, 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 l ap chèche. Donk, ou pa ka di, kèt men, entèl nan tout bras. Non, e ou menm? Pandan w ap pran tan pou w ap kalkile pou w wè entèl nan tout bras, e ou menm, kisa w fè a lavi w? Kisa w chache pou fè bras tou? Ok? Donk, mèsi tout moun ki branche, m ap pran yon ti poz ki pral di nou lave men nou, paske konnen l enpòtan nan moman kowonaviris lan, epi m ap tou pwofite pataje live la avèk lòt moun. Mèsi, mwen renmen nou, bon dimanch. Kenbe distans pou pi piti 1 mèt ak tout moun. E si w santi sentòm kowonaviris, rele nan 116, oubyen si w ta gen kesyon, rele nan 20 20. Se yon mesaj Pwojè Devlopman Kominotè Patisipatif. Moun ki gen maladi kwonik, fanm ansent, ou menm ki nan karantèn nan moman, kijan w pral pase 18. Lave, lave, lave men nou. Lave, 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 lave. Lave men nou. Lave, lave, lave. Lave men nou. Lave, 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 lave. Lave men nou. Lave men nou. Lave men nou. Lave men nou. Nou tande lave men nou pou pi piti 20 segond. Trè enpòtan. Lave men nou. Wè, sitou nan peryòd kowonaviris sa a, evite twò kole sou moun k ap touse oubyen ki gen lafyèv, evite twò kole sou moun ki gen souf kout ou nen larim. Evite kole sou moun, tan kenbe distans sosyal lan, epi tou toujou mete kach nen. Oubyen si w ta gen kesyon, rele nan 20 20. Lave men nou ki trè enpòtan, mete kach nen, distans sosyal lan, trè enpòtan. Fè menm bagay avè m pandan m ap pataje live lan, nou menm pataje l tou. Elèv lekòl, direktè, pwofesè, paran, fanmi, zanmi, vwazen, vwazin, nou tout konsène. Ou sot pran swen yon moun ki lopital oubyen k malad, chache dlo pwòp, chache savon, fwote do men w, fwote pla men w, fwote fant dwèt ou, netwaye anba zong ou, byen lave men w pou pi piti 20 segonn. Lave, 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 lave men nou. Lave men nou. Lave men nou. Sitou nan peryòd kowonaviris sa a, evite twò kole sou moun k ap touse oubyen ki gen lafyèv. Pataje li nan gwoup. Mwen m pral e kòmanse pataje l kounya la. Nan gwoup. E si w santi sentòm kowonaviris, rele nan 116, oubyen si w ta gen kesyon, rele nan 20 20. Se yon mesaj Pwojè Devlopman Kominotè Patisipatif, CDP. Nou konnen deja sentòm kowonaviris lan, ki se tous, epi avèk pwoblèm respiratwa. Ok, lè moun nan gen fyèv, donk li trè enpòtan pou n achte sa ki rele yon tèmomèt. Se pa sèlman touche kò moun nan non, men fòk n achte yon tèmomèt. Li kapab dijital, pou l kapab pi, pou lè sa l ap pi fasil pou nou. Dakò? Donk li trè enpòtan pou nou fè sa. Donk sa fè kèk mwa de pandan nou menm nan peyi Chili, nou konnen afè kowonaviris la, maladi sa, e pandemi sa li gen konsekans sou vi ekonomik moun. Donk e nan yon sans e li enpòtan pou nou menm e ki la, si travay nou pa afekte, oubyen si l afekte, donk panse a yon lòt, donk sa ke w genyen bay piti pa chich, paske n gen konpatriyòt nou k ap pase move moman, se sa k fè e mwen menm epi ki te gen lòt kèk e zanmi, kèk kòlèg, kèk konpatriyòt nan kominote an, kote nou te reyini e avèk yon pwojè ki se youn ede lòt. Donk nou toujou travay nan pwojè youn ede lòt lan, nou sèlman pa pibliye yo sou Facebook, paske a chak fwa ke n pibliye kote n bay èd, kote nou ede moun, nou jwenn moun vide sou nou. Donk lè konsa, li vin e enposib pou nou fè sa nou kapab fè nan ti mezi nou kapab pou n ap ede e konpatriyòt nou yo. Men nou rekòmande e nou ankouraje chak zanmi, chak fanmi, chak konpatriyòt, sa w genyen, pataje avèk yon lòt, paske bay piti pa chich, youn ede lòt. Nou konn bagay la deja, sa k vid pa kanpe. Donk nan sans sa, n ap ankouraje chak grenn moun k ap tande live lan, e pou yo e ede yon lòt konpatriyòt yo ki ta nan moman e difisil, ki bezwen èd. Donk e se bagay la e konsa li ye. Jodi a gen dwa e pa ou menm ki nan sitiyasyon, bay Bondye glwa pou sa, e ede moun ki kapab e ki nan sitiyasyon an santi ke yo pa pou kò yo, gen lòt moun k ap panse avè yo tou, ki konprann sa y ap e pase an. Donk pou nou rantre dirèkteman nan sijè afè pandemi an, donk done ke nou genyen nan sibsekretarya, gen 2077 ka ki nouvo. Nou raple nou semèn dènyè lan, avan ke yo te fè karantèn nan, kote yo t ap redui nonb de komin pou moun pa soti tout sa, se 1000 konbyen ka ke nou t ap jwenn pa jou. Donk nan yon sans, nou wè ka yo kòmanse diminye, gen 2077 ka ki nouvo, e gen 1364 e ka ki avèk sentom, e 631 moun ki asentomatik, nou gen 82 ki yo poko notifye ki gwoup de moun yo ye, e nou gen 422 510 ka total nan peyi Chili. Donk nou, pou moun ki rekipere nan maladi kowonaviris, gen 394 300 moun ki rekipere. E n gen 14, 41 e moun ki mouri. Ok? Nan total ka ki anrejistre yo gen 11 592. Sa vle di gen efò ki fèt, gen amelyorasyon ki fèt nan zafè moun ki kontamine nan kowonaviris. Kounye a kesyon, èske mezi ke e minis Price pran, èske li menm li an favè e kominote chilyèn nan peyi Chili, nou menm k ap viv ladan, rezidan yo? Èske pou nou menm, daprè nou menm, èske mezi sa bon? Paske e ka yo kòmanse diminye e de jou an jou nou santi ke kowonaviris lan li vin e pa twò prezan. Ou konnen sèt, e fòk ou soti avèk kach nen, men li pa twò prezan kote moun yo pè, tout lajounen se kowonaviris. Nou wè gen lòt sijè ki pase nan aktyalite, afè de bòno, afè de 10%, e afè de kòman ou kapab achte kay. Gen anpil, e tout moun ap wè kòman yo ka reprann lavi yo. Moun ki te konn al ouvè, yo kòmanse al ouvè komès yo, ale e nan biznis yo, yo kòmanse fè vant. Ou wè tou, e biznis kote pou moun nan e kouryèl yo, pou y ap pote bagay lakay ou, yo ogmante plis toujou. Paske moun pa vrèman soti. Ou menm ki anba live lan, ou ka ekri l nan yon kòmantè, di nou, èske mezi sa yo, daprè ou menm, yo bon, oubyen ki sa k manke, ki sa w wè ki ta dwe fèt pou reprann lavi sosyal, oubyen pou amelyore lavi an, oubyen pou to e moun ki t ap enfekte diminye plis toujou. Ou mèt ba nou repons lan anba kòmantè lan, nou menm n ap analize l avan ke nou menm nou ale. Nou deja gen 5 è 21, n ap di tout moun ou nan emisyon. Edou Salud ki se emisyon pa w, k ap pale w de enfòmasyon sou sante, ba w edikasyon, oryante w tou kòman ke ou menm e ou kapab. Kesyon ijyèn nan l enpòtan pou nou anpil, donk se sa k fè nou gen biznis ki ap vann rad, pafen, epi tou nou gen yasoti pou moun ki bezwen desann nan pwa yo. Gen moun ki gwo anpil, yo ta renmen desann nan pwa yo. Donk kontakte m pou yasoti an pou kapab achte l. Donk nan sans sa, ijyèn nan enpòtan anpil, sante an enpòtan anpil. Si toutfwa nou pa gen souf de vi an, nou pa gen sante, nou pa byen, donk l afekte w. L afekte kò a, e lè w ap pale oubyen vizaj ou, tout moun ap gentan wè ke ou gen yon pwoblèm. E si toutfwa w pa pran swen kò w tou, ijyènman palan, donk wou, moun p ap vle rete bò kote w. Donk se kòmsi w se yon kadav. Ou poko mouri men w se yon kadav paske imajine w depi moun wè w e kouri y ap kouri. Yo p ap kouri pou yo vin pran w non, y ap kouri ale lwen w pa rapò avèk odè ke kò w degaje, pa rapò avèk swen ke w pa bay tèt ou. Donk sa enpòtan pou nou e ansanm pou nou nou menm nou kapab akonpanye w anndan kominote an jan nou kapab pou ka konnen ke sante ou enpòtan pou nou, donk fòk ou pran swen l. Donk sijè nou te pataje avèk zanmi oditè, oditris, entènot yo, donk se te wè kòman ke nou kapab e wè ansanm e sèvis nan sant sante yo. Donk premye bagay m ap di pou sèvis nan sant sante yo, donk m te vle pran yon ti poz avan, apre sa m a tounen sou li, donk m pa ka ba nou tout bagay yon sèl kou. Dakò, emisyon sa se emisyon Edou Salud avèk Joad Gersin. N ap pran yon ti poz tou kout, li deja 5 è 23, epi n ap tounen touswit. N ap pran yon ti poz. Yon ti poz tou kout. Elèv lekòl, direktè, pwofesè, paran, fanmi, zanmi, vwazen, vwazin, nou tout konsène. Yon ti poz tou kout jan m te mande nou mèsi paske nou rete fidèl avè m. Fwote do men w, fwote pla men w, fwote fant dwèt ou, netwaye anba zong ou, byen lave men w pou pi piti 20 segonn. Lave men nou, donk se sa k ap pèmèt nou fè pi meyè prevansyon an. Dakò, se lave men nou, epi ansenye timoun yo pou yo rete e pwòp, pou yo lave men yo tou. Donk, jan m di nou an, kesyon sou ke nou t ap woule emisyon, èske yo kòmanse bay sèvis nan sant sante yo? Premyèman, e moun ki gen maladi kwonik, fanm ansent, komin ki nan karantèn nan moman an, kijan w pral pase 18 septanm lan pandan nan karantèn? Premyèman, fòk mwen di nou, nou menm e nan kominote ayisyèn nan, e gen yon bagay ki pase. Ilèvrè ke nou n ap viv nan yon peyi ki pale espanyòl. Gen anpil nan nou ki fè efò nou pale lang espanyòl lan. Men pale espanyòl lan, sa pa vle di ke nou konn tout sistèm nan non pli. Alò, fòk mwen franch avè nou, menm Venezuelyen, Chilyen ki la, donk ou pa ta etone w gen bagay ke nenpòt grad moun nan ta ye an, li ka medsen, yon pwofesyonèl kèlkonk, gen kèk bagay ki minim, ou menm ou ka ede l fè l, ou ap sezi wè ke ou kapab ede moun nan fè l, men lefèt ke anpil nan nou gen yon baryè lengwistik, nou panse ke moun sa yo konn tout bagay. Non. Pale espanyòl lan tou, e pa paske yon moun pale espanyòl li konn tout bagay, li metrize tout bagay. Premyèman, gen sa ki rele oryantasyon avèk sèvis. Ou gen dwa rive yon kote, ou pale yon lang, men fòk yo oryante w pou konprann men kòman sa mache, pwotokòl lan, pou yo kapab ede w. Ebyen, sa m vle di pa la, anpil nan nou viktim, lè ke nou pale yon lang, nou pale espanyòl, nou konn panse lefèt ke nou pale espanyòl, tèl bagay, e si gon yon fasilitatris oubyen yon medyatè ki la pou ta ede nou, nou pa al sou li paske nan tèt pa nou e pou moun ki pale kreyòl li la. Non. Lè yo mete yon medyatè oubyen fasilitatris la, yo mete l pou ede w, tout moun ki pale kreyòl, an depi ke w te pale espanyòl, depi w gen menm nasyonalite avèk moun nan, l ap pi bon pou ou si w apwoche l, menm ke w te vle pale espanyòl oubyen kreyòl, se apwoche moun nan pou l kapab ede w. Pou ki rezon? Paske pwotokòl ki anndan avèk espanyòl ke w panse an, se de bagay diferan. Ou gen dwa di konsa, kòman pou m fè tèl bagay an espanyòl? Yo eksplike w li, men a anndan sa w bezwen an tou gen lòt ti detay. Donk, pa egzanp, mwen aprann ke nan kominote an, e anndan legliz ke mwen menm mache, e gen yon mesye ki desede. Mesye sa desede se paske li genyen e kontwòl e kwonik nan konsultorio ke mwen menm m ap travay. Men, kòm pou le moman m ale, e m pa nan konsultorio an, ok? Pou le moman m pa pou lòt kesyon. Donk nan sans sa, e lè mesye an ale nan konsultorio an, li pa janm eksplike, kòm m gon fasilitatris la tou. Li pa janm eksplike pou ki rezon li vini, èske li kwonik. Men petèt ke lè l aparèt, li just di ke li bezwen kontwòl. Men, nan moman pandemi an, gen kèk sèvis yo pa t resevwa. Kankou, si moun nan gen kontwòl e kwonik, kòm se pou yo analize l, pou yo pran tansyon l, pou yo kòman l ye, donk yo pa fè kontwòl sa yo. Men, yo toujou rekòmande pou moun yo pase nan konsultorio, pou yo pase pran medikaman epi yo note l nan kaye an. Kounye a mentnan, èske si moun nan malad, kisa l ka fè? Li ka ale nan sa, byen ke yo pa twò rekòmande sa. Men, li ka leve byen bonè tou, l al nan konsultorio a pou l di ke li pa, li se yon moun ki kwonik, li pa santi l byen, men kòman l santi l. Donk, an depi de medikaman yo ba li an, li ta renmen pran lè pou yo kontwole l, pou l wè kòman l santi l, kontwole sik lan, e kontwole e tansyon l nòmalman. Donk, sa pa t rive fèt. Malerezman, mesye a pa janm pran medikaman pandan moman pandemi an, epi se rete l rete l tonbe bip! Tansyon lage l atè, epi tou, sa w tande an, li tou mouri. Se yon jèn gason, e pou ta wè mesye an, donk, mwen menm, mwen sezi lè ke yo aprann mwen ke mesye an mouri. Donk, m ap tou pwofite di nou, nou menm, lè n ale nan konsultorio an, si gon medyatè, medyatris la, an depi ke nou pale espanyòl, a rapwoche l. Donk, se vre ke nan moman yo pa resevwa moun, e pou kontwòl, kòm si w vini, e pou di ou gen lè kontwòl, men tèl lè, akoz de pandemi an. Men ou kapab eksplike yon fasilitatris sa, epi li menm pou l gade kanè w, epi l al kote yon medsen oubyen pwofesyonèl ki merite analize ka w lan, epi pou yo wè kòman yo ka ba w yon lè avèk yon medsen pou yo kapab fè yon kontwòl pou ou, e pa yon kontwòl non, alò, pou yo ba w yon atansyon, yon sèvis pou yo wè kòman w ye, e sa w santi pou yo kapab ba ou èd. Ok? Donk, si toutfwa, mesye sa li menm, li ta ale kote fasilitatris la, li te jwenn pi bon enfòmasyon, jounen jodi an, m panse ke li t ap la avèk fanmi l. Donk, nan sans sa, mezanmi, lè nou wè fasilitatris oubyen medyatris yo, pa di ke nou pale espanyòl, se pou moun ki pa pale espanyòl, non. Gen sa k rete pwotokòl anndan sistèm nan, kisa l ye? Chilyen pou kont pa l, lè w ale, ou al pou yon sèvis, si w pa konn byen sa w al dèyè an, yo ka fè w fè tenten. E sa k fè li toujou enpòtan, si w ale sou paj yo, ou jwenn enfòmasyon pou konprann li. E si w pa konprann li, ou mande yon lòt konpatriyòt pou eksplike w li. Èske jan m wè tèl bagay, tèl bagay e konsa l ye? Paske lè w rive, lè moun nan ap di w non, e pa konsa pou di l, men kote m jwenn li sou paj lan, men kòman yo di m A plis B egal a B. Paske anpil nan yo, lè w di, men sa ke yo di m, men sa ki ap fèt, yo pa ede w. Donk nan sans sa, nou ankouraje w ou menm k ap swiv emisyon an, donk ale nan sant sante yo ou bezwen lè. Yo kòmanse bay lè. Ou menm ki bezwen lè, leve bonè a 7 è nan maten, nan Sommet Central, y ap ba w lè epi w ap di poukisa w vini. Donk apre sa, nou la pou n pale avèk moun ki vle fè pitit yo. Ou ka konprann e nòmal ou ka vle fè pitit. Donk, pitit pa gen anyen a vwa avèk laj, byen ke yo toujou di w gon laj ou rive ou pa ka fè pitit oubyen l ap difisil pou ou. Donk, ou menm ki vini, w ap pale lang lan, tou sa. Donk, avan ke pou w ap chèche fè pitit, prefere w entegre w nan sistèm nan avan. Gen anpil nan nou ki al nan konsiltorio a, nou pa pale lang lan. Nou p ap travay, mari nou p ap travay, epi nou vini nou di, e pitit nou bezwen. Donk, ann reflechi pi byen, ann eseye fè chwa yo pi, kòmsi m te kapab di yo, pi lojik pou nou wè kòman nou menm nou kapab vrèman, ou bezwen fè pitit lan sèt, wi li enpòtan, pitit enpòtan pou ou, donk se yon lòt mwatye nan ou menm, sa enpòtan. Men tou, sonje ke fòk ou fè yon baz pou timoun nan. Baz lan pa lòt bagay ke prepare tèt ou davans. Wi, ou bezwen fè yon timoun. Lè w fin fè timoun nan, ki edikasyon ou pral ba li? Kòman ou pral okipe l? Apre ou pral plenyen, a peyi an pa ofri m anyen, li pa ban m opòtinite, men m fè timoun nan la, yo pa ban m lajan, tou sa, yo ta sipoze ban m kòb, Kanada men kòman yo fè l, Etazini men kòman yo pou fè l. Non, fòk ou prepare dabò. Pa kite pèsonn ap ba w presyon pou y ap di w, a, li lè pou fè pitit, li lè pou fè sesi. Èske moun nan ap ede w okipe l? Non, ti cheri. Bati plan w, planifye lavi w, pa kite moun e yo pral di w men kisa pou fè a lavi w. Apre sa, lè w pa ka okipe timoun nan, èske moun sa yo pral okipe l pou ou? M pa kwè non. Èske, pa egzanp, lè w bezwen 10 000 peso, oubyen kòb pou achte panyal, oubyen lèt, nenpòt sa l ye an, èske w pral jwenn moun k ap fè l pou ou? Ou p ap jwenn sa. Donk, nan yon sans, mwen rekòmande ou, planifye lavi w, pa kite pèsonn k ap plede di w, fè sesi, fè sela. Apre sa, lè sa, e lè bwa a mare, e ou k ap wè l pou kò w. Ou menm ki vini, ou poko gen travay, gade kòman pou wè kòman ou te ka ap aprann lang lan, tande mizik espanyòl, pratike avèk moun ki nan antouraj ou. Men pa kouri, wow, oh, e mari m gen pitit, m poko genyen, woy, fò m ba yon timoun, woy, yo pral rele m manman milèt. Lè moun nan fin rele w manman milèt, whatever sa li an, kisa k pral retire sou ou? Anyen. Èske moun nan pral fè yon bagay pou ou? Anyen. Yo sèlman prale apre pou yo griyen dan sou ou. Yo pa pral fè anyen pou ou. Donk, lè moun nan ap mande w pou ou fè pitit lan avan, di l konsa, ba w kòb lan davans, e kòm li ta renmen w fè timoun nan, kòmanse ba w panyal, kòmanse ba w lèt, epi w ap panse sou sa. E sa pou nou fè, nou pa ka kite moun ap dirije lavi nou konsa. Ou poko gen plan pou fè timoun, a entèl gon pitit wi, m pral gen l. Non! Gade kòman ou kapab jwenn yon ti kòb ou brase, ou fè komès, ou kòmanse. Mari w p ap travay, ou p ap travay. Kòmanse wè kòman ou kapab e kòmanse sanble pou timoun nan. Gade kòman ou menm pou pale lang lan, lè timoun nan fèt, pou kòmanse ap dyaloge avè l, pou kominike, lè timoun nan al lekòl pou l pa gen pwoblèm langaj. Kòmanse fè sa yo pito. Kòmanse fè sa yo pito, sa trè enpòtan. Donk, moun ki gen maladi kwonik yo, depi w rive nan konsilte yo, si pa gen kontwòl, fè moun ki resevwa w devan pòt lan, si gen fasilitatè oubyen fasilitatris, di l ba w pale avèk yon moun ki pale menm lang avè w pou moun nan ka eksplike w. Wi, pa gen kontwòl, men yo ka ba w medikaman. Si toutfwa w pa vle pran medikaman an san ke w pa kontwole, sa w kapab fè, ou kapab, si w pa, yo ba ou l, ou pa ka, sa w kapab fè, yo pa gen kontwòl, sa w ka fè, ou kapab jis fè sa ki pi senp lan. Ou di, bon, ou bezwen yon lè, y ap di w konsa, enben ale nan maten. Si toutfwa ou wè yo pa ba w kòmsi rezilta ke w bezwen an, ou pa ka leve bonè, reziyen w nan sans fè efò, achte yon bono nan prive, epi al konsilte. Paske sante w pi enpòtan kote w ap di, a, tout kòb sa m pral bay, bagay sa yo. Men lè w mouri, fanmi w ap jwenn kòb pou yo antere w, e gen kòb ki petèt ke w genyen, moun pa gen aksè avè l, y ap rete pou lèzengra. Donk, pa neglije, depi se pou sante w, se pou tèt ou, pa neglije depanse. Anpil nan nou, nou pè depanse, nou mete nan tèt nou, wouy, si n depanse e demen si Dye ve. M pa di w pou gaspiye non, men fòk ou viv. Ou fòk ou viv, pa ka tout bagay, o, ou kite l pou demen. Fòk ou viv, paske sa yo ba ou pou kounye a, donk, se pou viv li ye. Yo pa di w pou gaspiye non, men fòk ou viv. Si ou jwenn yon bagay, kankou moun nan gen dwa achte yon rad kounye a, li pa janm mete l, li fè 2 zan, 3 zan, 4 an, li pa janm mete l. Bon, e si w mouri, kiyès ki pral mete l? Fòk ou viv. Moun nan gen dwa gen kòb lan la pou l manje l, ah non, li pa pral, l ap fè. Men, apre sa, sa k pase? Kòb la k ap rete a, l ap rete pou lèzengra. Menm lè l ta rete pou pitit ou, kanmenm, si w ap fòme pitit ou, e pou l ka itil tèt li. Donk, fòk ou viv kòb lan. Gen anpil nan nou, nou pè depanse pou tèt nou. Donk, fòk ou renmen tèt ou, fòk ou depanse pou tèt ou. Yo pa di w gaspiye, fòk ou ekonomize, sèt, men fòk ou viv kòb w ap fè an. Gen anpil nan nou k ap travay, men nou pa janm fè tèt nou plezi pou nou sòti. Donk, li enpòtan. Èske annik konsa w ap annik rete? Non, fòk ou viv kòb w ap fè an, fòk ou sòti, bon, pou kounye a nou pa ka sòti, men kanmenm, donk, lè bagay yo, fòk ou wè ke li enpòtan, paske imajine w fè yon bann tan fèmen nan kay, ou menm ki p ap travay, ou an serye. Donk, gen strès, gen anpil bagay ki pase, gen anpil, lè w strese konsa, li pa bon. Donk, li pa bon pou sante w, li pa bon, li ka rann ou strese, akaryat, de mauvaise humeur. Donk, Ou wè li enpòtan pou sòti, pou distrè w, pou enjoy ou. M pa di w pou fè vakab, pou e kòmsi m te kapab di w yon feta ou yon bagay eksesif, men fòk ou pran swen tèt ou, fòk ou viv kòb la, fòk ou viv fason ke ou ta sipoze ye. Donk, sa enpòtan, e mesye dam. Pou fanm ansent yo, kontwòl yo toujou fèt, men yo ba ou, yo fè l yon lòt fason, matrona rele w nan telefòn, epi li di ou ki lè w ap gen randevou avè l, si toutfwa ke ou te pèdi timoun, oubyen ou te gen yon gwosès a risk, e avan, ou kòmsi ou te ansent deja, ou gen yon istwa gwosès ki a risk, oubyen ou te fè sezaryèn, yo toujou fè de kontwòl pou ou. Youn anndan sant sante an, ki se sajfam oubyen konsilto yo, epi yon lòt kontwòl avèk lopital ki afilye avèk komin ou an. Pou moun ki likou la, lopital ki pwòch e kote moun yo al pran sèvis, se San Jose. Donk, li enpòtan pou nou ale nan kontwòl e sa yo, lè yo site nou oubyen lè nou bay nimewo telefòn nou, avan pou jwenn yon Ayisyen nan telefòn, fò bay Bondye e jounen avan pou jwenn Ayisyen nan telefòn. Sa vle di nimewo n ap bay yo, fò nou si ke lè yo rele nou, yo jwenn nou ladan. Paske gen anpil fwa, y ap rele nou pou yo fè kontwòl avè nou, pou yo ba nou enfòmasyon, yo pa ka jwenn nou. Donk, li enpòtan. Pou timoun ki gen pwoblèm langaj, pwoblèm motris, edikatris lan tou, li toujou rele nou pou l ba nou endikasyon pa telefòn, kòman pou nou fè estimilasyon pou timoun yo, kòman pou yo kapab devlope sistèm estimilasyon, langaj, motè, pou yo kapab devlope pi rapid, pou yo pa gen yon reta nan devlopman yo. Sa enpòtan. Epi, n ap pran yon ti poz tou kout, nou pa rete anpil minit. M di tout moun mèsi ki te branche, nou gen 5 è 38, n ap pran yon ti poz tou kout, epi pou nou kapab antre nan sa ki komin ki nan karantèn yo, epi kòman yo pral pase 18 septanm lan pandan nan karantèn. Mèsi tout moun, m ap kite nou avèk poz sa a, epi m ap tounen touswit. Lave men nou avèk BIC, e nou gen lòt mesaj prevantif tou, n ap fè w tande. Pou manje tou, lave men w. Ou fin touse, ou fin estène, ou fin mouche nen w, lave men w. Lave, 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 lave men w. Elèv lekòl, direktè, pwofesè, Lave men nou. Paran, fanmi, zanmi, vwazen, vwazin, lave, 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 nou tout konsène. Ou sot pran swen yon moun ki lopital oubyen k malad, lave men w. Chache dlo pwòp, chache savon, lave men w. Fwote do men w, fwote pla men w, fwote fant dwèt ou, netwaye anba zong ou, byen lave men w pou pi piti 20 segonn. Lave, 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 lave men w. Lave, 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 lave men w. Lave, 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 lave men w. Lave, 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 lave. Ou wè, sitou nan peryòd kowonaviris sa a, evite twò kole sou moun k ap touse oubyen ki gen lafyèv, evite twò kole sou moun ki gen souf kout ou nen larim. Kenbe distans pou pi piti 1 mèt ak tout moun. E si w santi sentòm kowonaviris, rele nan 116, oubyen si w ta gen kesyon, rele nan 20 20. Se yon mesaj Pwojè Devlopman Kominotè Patisipatif, CDP, avèk sipò USAID, OEA, PADF ak Ministè Sante Piblik. Deja jan nou tande mesaj lan, lave, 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 lave men nou, lave men nou trè enpòtan. Nou konnen ke nou gen yon bann bakteri nan men an, donk si n ap gade l a lèy ni konsa nou p ap wè l. Men si nou pran yon aparèy, donk n ap wè valè mikwòb ki nan men nou, sa ka menm te ba nou anvi pou nou ta koupe men nou. Donk nou pral antre nan komin ki soti nan kwarentena, ki nan faz 2 an. Donk soti depi lendi 17 out, e komin rejyon metwopolitèn, li menm li soti nan faz karantèn nan, Dieu soit loué. Epi nou gen Estasyon Sentral, Santiago, e depi 17 out ki soti nan karantèn. Epi nou gen nan dat ki te 28 jiyè, nou te gen komin Colina, La Reina, Las Condes, Lo Barnechea, Ñuñoa, Tiltil, epi Vitacura. Sa yo yo menm, yo te soti nan karantèn depi 28 jiyè, e nou te vin gen 10 out, 4 komin ki vin nan karantèn nan, ki pa nan karantèn ankò, ki se Melipilla, Lampa, Curacaví epi Providencia. Nou menm, nou konnen gen komin ki Likoula, Conchalí, Huechuraba, e tout komin sa yo an karantèn. Mentnan, gon enfòmasyon ke m te vle bay sou afè permiso salvoconducto. Lè w pran permiso salvoconducto an, ou wè toujou gen plizyè kòmsi sèvis. Poukisa ou pran, ki tip de permiso ou vle pran. Sa vle di si w pral achte nan feria oubyen nan makèt, ou konprann? Bon, pran kote ki di sèvis de premye nesesite yo. Men si w ap pral fè lòt tramite, se sèvis ke w bezwen an e li menm w ap pran e pou permiso. Sa trè trè enpòtan, paske yè mwen menm, ok, m te pran yon permiso pou m t al notarye yon papye. Donk, nan pa vle chèche twòp, m ta pral pran nenpòt. Ok? Men aprè, epi mari m nan di m non, fòk ou pran sa w bezwen egzakteman. Epi m di, enben, ok, pran l pou mwen. Nan pa fè, pa gen pasyans. Nan sans sa tou, fòk nou gen pasyans pou nou fè bagay yo byen. Ok? Pa fè menm jan avè m, fòk nou gen pasyans pou nou fè yo byen. Donk, nou te bay kèk nimewo deja, sa fè lontan depi kòmansman pandemi an, yon moun ki pa ka pran permiso an, ki pa kapab pran salvoconducto an, li kapab rele nan nimewo ke nou te bay lan, nimewo ki ap ede yo pou yo pran permiso ke yo bezwen. Epi ki moun ki kapab pran permiso sa yo? Se moun ki pa fè egzamen an, ok, egzamen kowonaviris, COVID-19 lan, pou l wè èske l ki pa fè egzamen. Paske depi w fè l, ou deja nan sistèm nan, ou pap ka pran permiso. Paske depi w fè egzamen an, yo tou di w rete pou jwenn rezilta. Aprè lè w fin jwenn rezilta, si w soti negatif, ou kapab ale nan aktivite yo. Si toutfwa ou pa gen sentom, sa pral depann de endikasyon, enfòmasyon yo ba ou. Paske, pa egzanp, si yon moun ou pran permiso ou soti negatif, epi w ap touse, ou gen sentom kowonaviris, la ou pa ka sòti. Menm ke rezilta a ba ou negatif, fòk ou tann toujou. Ok? Men yon moun ki asintomatik, sètadi ki pa gen sentom, li te sèlman gen yon ti tous, epi yo mande l pou l fè egzamen an. Donk la, moun nan ap oblije rete e pou l tann. E si yo di bon, kounye a, aprè rezilta yo di li ka sòti, li kapab swiv endikasyon an, li sòti. Sa vle di e komin sa yo ki pa an karantèn. Pa egzanp, ou kapab al Providencia, Vitacura alèz. Yè m te ale, m te pran yon bon ti tan, se kòmsi lavi a reprann ankò, sèlman avèk kach nen ou. Donk, li enpòtan pou nou konnen pou nou fè sa, li trè trè enpòtan. Sa vle di, komin sa, Colina, Reina, Las Condes, Lo Balchenea, Ñuñoa, Tiltil, Vitacura, ou pa bezwen permiso. Men si w nan komin tankou Quilicura, Conchalí, Huechuraba, e lòt, w ap bezwen permiso e pou kapab sòti. Li trè trè enpòtan. Nan Santiago an menm, ou p ap bezwen permiso pou kapab sòti. Donk se enfòmasyon sa yo pataje avè w. Nan sans sa, m di nou emisyon li pataje pa Yasoti ki se TLC Biznis Pam. Si w vle enskri nan biznis lan, pa gen pwoblèm, +569 533 63 746, ou kapab enskri avèk Joanne Guersin. Epi tou, w vle parfum de marque, n ap ba ou avèk pri ki vrèman espesyal, kontakte m nan +569 533 63 746. Trè byento, nou pral gen yon sit wèb kote ou menm ou kapab ap fè acha ou dirèk epi pwodui ke ou vle an. Donk, li trè, trè, trè enpòtan. Epi, kesyon rad lan, depi w bezwen, Joanne Guersin, Diva Store, +569 533 63 746. Pa gen pwoblèm. Donk, nou bezwen kòmsi pou ou menm, pou pa kite moun konplekse w, e sa w kapab fè an, se fè l, pa kite moun konplekse w, pa kite moun fè chwa pou ou. Lè w bezwen reyalize yon bagay, pou moun ap di w ke, a, poukisa w pa fè tèl bagay? Non. W ap fè sa w vle fè a nan moman ke w santi ou prè, pa kite moun fè chwa pou ou. Dakò? E, donk, nan sans sa, e n ap di ou, e achte, achte, paske chak tan w achte, ou ankouraje m, li bon pou mwen, li bon pou kominote an, sètadi, nou genyen, e sa k rele viv ansanm lan, nou genyen sa ki rele, e tèt ansanm lan, epi, si mwen reyisi nan kominote an, mete nan tèt ou, ou reyisi tou, paske se yon Ayisyèn, yon konpatriyòt, yon sè ki pataje menm drapo ki reyisi. E se pa nenpòt moun k ap reyisi an, se Joanne Guersin. E di Joanne Guersin reyisi, di nou tout, paske nou, sa nou genyen an, nou pataje l avèk moun ki pa genyen. Donk, mwen ankouraje nou vrèman pou nou achte sou website lan, e lè li prè, n ap fè nou konnen. Epi tou, lè w bezwen kesyon viza, Courtoisie Visa Service, l ap ba ou bon sèvis pou ka al pran viza pa w lan. Nou anpil ki rele m, e anpil nan nou rele m pou afè viza a, men pou kounya, mwen poko kapab ba nou repons. Aprè 18 an, 18 septanm lan, n ap fè yon fason pou nou kapab ba ou sèvis. N ap pran yon ti poz tou kout, tou kout, tou kout, pa ale. Epi answit pou nou kapab pale w de ou menm kòman ou pral pase 18 lan, ki kondisyon Leta mete pou nou menm pou nou reyini. Donk nou menm nou dwe swiv, paske nou konnen vwazen yo trè pridan, yo trè strik, epi y ap veye, y ap veye sa k ap fèt tou. Nou menm nou pral di, a, antre Ayisyen pa gen anyen. Non, fòk nou swiv bagay yo jan yo ye. Dakò? Pou n pa gen pwoblèm, apre sa pou n pa rive nan yon moman pou n ap di, a, yo fè nou abi, nou sesi. Se mèt kò k veye kò, donk si w bezwen, yo toujou di w, qui veut le respect se le procure. Sa vle di, ou menm si w bezwen respè ou, swiv epi tande. Tande sa yo di w yo ki bon, tande, pa fè dezòd, pa fè menm jan kòmsi nou te an Ayiti, nou vle aji kòmsi nou te nan yon ong. N ap tande karantèn. Ou gen yon emergency, ou kapab ale sou sit sa, www.comisariavirtual.cl. Lè sa, w ap gen yon permiso ki ba w dwa pou al regle tramite ou bezwen an nan yon dire de tan ki rele salvoconducto. Ou menm ki pa ka pran permiso sa a sou sistèm nan, ou kapab jwenn konpatriyòt ki disponib nan nimewo sa yo pou ede w. Mèsi, se te yon mesaj youn ede lòt. Dya, nou tande karantèn vle di chita lakay. Donk, sètadi, si toutfwa nou vle sòti, nou gen yon tramite pou n al fè, nou prale nan sit www.salvoconducto, www.comisariavirtual.cl pou n kapab pran tip de permiso ke nou bezwen an. Donk, li trè enpòtan fò nou wè ki tip de permiso pou nou pa gen pwoblèm. Paske se ansanm pou nou veye sou lòt, pou nou fè oryantasyon, paske si yon bagay rive w antanke Ayisyen, menm lè m pa rekonèt ou, li ka, l ap fè m mal kanmenm, l ap afekte m endirèkteman. Donk, nan sans sa a, nou pote bon enfòmasyon pou ou, pou w kapab swiv. Donk, endikasyon ki bay pou 18 septanm lan. Anpil moun ki te gentan panse yo pral nan fonda, y a kapab sòti. Men, mezanmi, gouvènman an mete bagay yo strik, li di non, 18, 19, 20, yo p ap bay moun pèmiso. Moun ki deja nan komin ki gen karantèn yo, yo p ap ka sòti. Men, yo kapab selebre avèk moun ki pwòch yo. Sètadi, ou menm ki, pa egzanp, ou gen yon pwoblèm, ok, e pa pwoblèm non, ou menm ki vle fete, ou gen yon zanmi, ou gen yon bèlsè, oubyen yon bon frè, li kapab vin fete lakay ou. Nan ki kondisyon yo mete? Yo di w maksimòm ki ka, minimòm lan se 5 moun ansanm, epi tou, maksimòm 10 moun. Nou deja konnen, anpil nan nou menm anndan kominote ayisyèn nan nou viv ansanm pa rapò avèk pwoblèm sosyal, paske yon fwa ke kay pa fasil, ou gen dwa pa vle viv nenpòt kote, donk nan sans sa, nou oblije viv ansanm an gwoup. Nan sans sa, yo di si se 10 moun, bon, nou kapab fè l an plen è, an reyini an plen è, respekte distans sosyal yo pou nou pase l byen. Sa vle di, menm ke se ayisyen w ye, mesaj la yo bay li an espanyòl, pa fè jan w konnen pou di, a, nan ant ayisyen nou ye, yo p ap wè nou, non. Paske yo ka rele polis pou ou, bagay la kapab dejenere. Donk, ann swiv. Donk, menm lè w wè peyi an jan l ye an, men yo fè anpil efò. Efò yo fè a, se pa rapò avèk travay yo travay ansanm pou yo di, tèl bagay, men mezi ki genyen, men sa pou yo fè. Donk, yo swiv sa yo di yo fè an, epi e sa k fè yo gen peyi. Ki sa k fè yon peyi mache? Se lè responsab oubyen gouvènman mete yon baliz epi tout moun swiv li. Donk, yo suiv li a la lèt. E depi yon moun anfrenn li, yo arete l. Se sa k fè peyi mache. Nou menm, se sa k fè peyi nou poko ka mache, paske dimansyon sa a, nou pa vle l. Donk, ou ka wè ke yo di pa jete fatra nan lari. Menm lè yo ta met poubèl, yo pa mete. Donk, ou wè tout moun fè sa yo vle. Ou konprann? Donk, yo di, bon, si ou mete fatra nan lari, w ap peye yon amann. Ou wè, tout moun ap pale kòman pou peye tèl kòb, pa gen travay, pa gen sesi. Men yo pa wè lojik lan, se de jou an jou bagay yo ap amelyore. Donk, mezanmi, li enpòtan pou nou pran sa an konsiderasyon. Nou pa nan peyi nou, lè yo di nou fè yon bagay, fè sa nou dwe fè an, suiv sa yo bay lan endikasyon an. Paske e sèl lakay nou, nou aji kou e jan, kou yon pak. Donk, peyi pa fonksyone konsa. Si nou menm nou la e lavi vin chache, se opòtinite nou tout vin chache lavi miyò. E lavi miyò sa, nou te ka pran pou nou transfòme lakay nou. Men, malerezman, pa rapò avèk bagay k ap pase de tanzantan, ou wè ke peyi an, yo pa montre w kote gen espwa, oubyen yo pa montre w ki sa k ka fèt pou amelyore bagay yo, kondisyon yo, ou wè chak tan se pi mal y ap pi mal, malerezman. Donk, ou pa wè kòman ou pral pran menm valè sa ke w genyen an pou al fè l lakay ou, pou enplemante l, pou ale fè l. Men kanmenm, malgre sa, n ap ame nou de kouraj kote nou ye an pou n adapte nou a sistèm nan, epi pou nou kapab konpòte nou byen. Li enpòtan. Si n pa konpòte nou byen, se kòmsi yo peyi nou jan l ye an, yo pral di, bon, e nou menm ki koz? Ou sòti, paske l pa bon, ou vin chache yon kote k miyò. Pandan w vin chache kote miyò a, ou vle kòmsi pou bagay yo fèt an dezòd. Lè sa, yo gentan wè e ou menm menm ankò ki koz, ki kontribiye peyi an kraze plis. Donk, nan sans sa, mezanmi, yo di 5 moun minimòm ansanm ki kapab yon kote ki fème, maksimòm, alò, 5 moun maksimòm ki yon kote ki fème. Sètadi, nan salon lakay mwen, 5 moun kapab vini. Yo di 5 moun, sa vle di, sa k fè m di nou, la, li yon ti jan konplike pa rapò avèk nou menm ki ansanm, ki ap viv an gwoup. Pa egzanp, ka yon moun ka jwenn plis ke 10 oubyen 15 moun k ap viv ansanm. Ok? Donk, la, li yon ti jan konplike. Si ou gentan deja gen tout moun sa yo, m pa kwè ou pral lòt moun, lè yo vini, l ap fè yon pakèt moun. Lè sa ou pral nan pwoblèm. Donk, li t ap mye pou nou, m te kapab di, fè rete, pa egzanp, si ou deja yon gwoup de 15, yon gwoup de 10, rete lakay ou a 10 moun sa yo, epi distrè w. Distrè w, pase pou al mete lòt moun, epi vwazinaj pral rele pou yo di, a, men gen anpil moun k ap fete la, wi, e nou menm lè n ap fete, nou pral mete gwo mizik, donk, ann eseye jere bagay lan pou n pa gen pwoblèm avèk lalwa nan peyi an. Paske imajine w, peyi nou e pa bon li bon konsa. Donk, peyi a p ap rete konsa pou l bon, se menm nou menm ankò ki kontribiye nan eta ke li ye an, men ann fè efò pou nou wè kòman n te kapab respekte prensip kote nou ye an ki trè trè enpòtan. Donk, mwen espere ke m te fè yon bon travay pou nou kote mwen te ba nou yon ti tan pou m te pale nou de sante, pou m te fè nou konnen kòman nou dwe ale nan sant de sante yo, sèvis yo ki reprann, e si tout fwa ke ou menm ou kwonik, e malerezman nou gon moun ki mouri de manyè, e m te kapab di, e vrèman, e lamantab, paske nan enfòmasyon li pa chache pou l te konnen kisa pou l te fè, li pa janm pran remèd li jiskaske tansyon jete l atè. Donk mwen di nou, menm lè ou pale espanyòl, depi gen fasilitatris nan sant sante an, mande pou nou pale avèk yon moun ki pale kreyòl pou kapab oryante nou pi byen. Sèvis yo kòmanse. Ou menm ki ta renmen gen pitit, pa al gen pitit paske moun di w laj k ap monte fòk ou bat pou fè pitit, men fè pitit lè w kapab. Epi tou, ou menm ki p ap travay, mari w p ap travay, pa al nan sant sante pou ap mande moun yo kisa pou fè pou gen pitit, men gade kijan, sa se yon konsèy, gade kijan ou kapab aprann lang lan, gade kijan aprè ou kapab gon edikasyon ki plizoumwen lè timoun nan fèt, pou ka di de twa mo espanyòl avè l, e pou kapab entegre l nan sistèm nan. Paske yn fwa ke timoun nan fèt sou tè lan, li se chilyen. Men ou menm e ou k pou ba l edikasyon, e ou menm ki pou oryante l, pou ankadre l. Paske li pral lekòl sèt, men lòt travay lan. Ou wè nan peyi Chili, lè timoun nan lekòl se kòmsi se paran ki lekòl. Ou konprann? Donk, sa vle di, bat pou ou menm nou nan yon nivo pou kapab ankadre timoun nan avan ke w ap bay tèt ou pwoblèm, w ap mache lopital pou gen pitit. San ke ou menm ou poko prepare vrèman pou gen timoun. E apre sa, nou t ap pale de. fason moun ki kwonik yo, sèvis sante ki kòmanse, moun ki ansent yo, kontwòl yo, nou menm ki bay nimewo telefòn nou, fòk nou fè yon fason, lè yo rele nou pou yo jwenn nou. Paske pou jwenn yon Ayisyen nan telefòn, fòk pa e Bondye jounen. Tèlman yo enjwanyab. Donk, bat nimewo nou bay lan, lè yo rele nou pou nou pran l. Menm lè nou pa pale espanyòl, nou ka bay nimewo pa nou. Paske anpil fwa, avèk nou menm, kominote ayisyèn nan, lefèt ke yo konnen se Ayisyen yo ki gen yon baryè lengwistik, y ap chache yon moun ki pale kreyòl pou yo pale avè w, pou yo ka ba w enfòmasyon ke yo bezwen. Sa vle di ou pa bezwen gen pwoblèm pou bay telefòn pa w. Paske si mari w ap travay ou bay nimewo telefòn mari w, li ka difisil pou yo jwenn mari w nan telefòn. Donk, ou ka bay nimewo pa w san pwoblèm. Ou menm ki deja an karantèn, 14 jou, e nan, e apre 14 jou, nan jou k ap fè w 15 jou an, ou kapab soti. Tande sa pwofesyonèl yo di w, pa mete nan tèt ou paske w asentomatik oubyen ou pa malad, bagay sa yo, e ou pa ka fè karantèn nan. Paske depi yo jwenn ou, y ap arete w. Donk, tande lwa yo, tande prensip yo, ann swiv yo ansanm. E m renmen nou, m di nou mèsi paske nou t ap swiv emisyon Edu Salud avèk Johanne Guersin. Emisyon sa, se gras avèk Yasoti, TLC, ki ban m enèji pou m pote l pou nou, pou n kapab achte l sou website lan, se www.retailjohanneguersin punto cl. W ap jwenn li, achte li, e Yasoti, w ap ban m rezilta. Si w bezwen l tou, m genyen li, m ap ka vann ou l pa inite tou. Pa gen pwoblèm. Ou ka achte l sou website lan, di, ou ka pa ban. Si w vle fè pati de TLC tou, pa gen pwoblèm. Vini paske TLC se yon fanmi ki laj, ki gran, ou kapab vini pou aprann ki sa k biznis, kòman ou kapab fè biznis, kòman pou rete pozitif tou. Epi ou bezwen rad, kankou bèl rad sa, ou wè m ap prezante an, m ap kanpe pou nou wè m, m ap kanpe pou nou wè m, bèl rad sa, nou wè jan m bèl? Ou wè jan rad lan bèl? Bèl rad sa se nan Diva Store ke mwen achte l. M achte tou. M se yon envestisè. E mwen menm m achte nan biznis mwen tou pou l kapab grandi. Bèl rad sa n ap gade an, bèl ti rad sa, nou wè jan m chik, jan m bèl? Èske m pa bèl? Nou menm k ap swiv live lan, di m èske m bèl e èske rad lan fè m byen? Nou menm k ap swiv. Di m, ekri m li nan kòmantè. Èske m bèl? Èske m anfòm? Men ni, se Diva Store, èske m bèl? Èske m anfòm? Di m. Men m vire pou nou. Nou wè m? Èske m bèl? Èske m anfòm? Sa se rad ke m achte nan Diva Store. Sa vle di ou menm ki bezwen rad, pa mete ke rad vann chè. Wi, gen rad ki vann chè. Donk, e rad lan pou wè. E depi rad ou fè w byen, li bèl, donk, li ou kapab ale nan peyi ke ou vle. Ok? Donk, se pa rad chè pou w ap chèche, se rad ki fè w byen e ou kapab posede. Dakò? E lè w achte l tou, fòk ou mete l. E pa mete l nan yon kwen epi w ap mache an ranyon nan lari an. Non. Fòk ou pran swen kò w. Ok? E lè w se Ayisyen, ou fre, ou bèl pa wont pale kreyòl. E sa k fè yo pran tout Ayisyen, yo mete yo kòm yon steyotip, Ayisyen pa konn fre, Ayisyen pa konn bèl. E paske nou menm ki kapab lan, nou wont tèt nou. Ou pa dwe wont tèt ou paske gen Ayisyen ki mache sal, non. Tèt ou dwe toujou fyè de li. Menm kou yon moun t ap fè yon tenten nan lari an, ou pa dwe kòmsi, wou, paske entèl ap fè yon tenten oubyen pandan m ap pase, yo kenbe yon Ayisyen nan vòlè, yon egzanp wi, epi pou m gentan wont paske m se Ayisyen. Non! Nan tout nasyon, nan tout peyi, gen tout bèt. M pa ka wont, m ka wont, m ka santi m mal pou moun nan, pou aksyon ke l fè an. Sa ka enfekte m, men m pa ka bliye tèt mwen paske moun sa fè yon tenten epi pou m imilye tèt mwen pou moun nan, non, ce sera jamais. Mèsi, Fana Recul di m ka m bèl. Mèsi chérie. Wè, sa vle di fòk nou aprann di madanm nou bèl, moun ki bò kote nou bèl. Wè, lè annik di m bèl, m santi m byen, m gentan souri. Epi avèk bon parfum, e bon, parfum yo m kite yo nan machin, lè m pral fè, lè m pral livre, se sa k fè m pa pran, e pou m moutre nou la, paske yo tou rete nan machin, e pou m ka annik al bay avèk kliyan. Donk, mèsi tout moun, se te Joanne Guersin avèk emisyon Edou Salut, emisyon pa w lan. Jan m di nou an, m fè emisyon an kounya, chak tan ke mwen disponib. Men emisyon an fèt de 5 è a 6 è chak dimanch. Pou kounya, pa rapò avèk orè ke mwen genyen, pa lòt aktivite, donk e sa k fè m pa ka pwomèt nou chak dimanch, 5 è, 6 è, men emisyon an e orè nòmal li se chak dimanch 5 è, 6 è. Men m pwomèt nou chak tan m gen tan m ap fè emisyon. Epi, Pa bliye kontakte nou pou Courtoisie Visa Service. N ap kòmanse bay sèvis aprè 18 an, n ap kòmanse bay sèvis. E lè w ap vini pou fè tramite w la, pou fè demann ou an, nou ap bezwen pou vini avèk kach ten ou pou ou kapab pwoteje tèt ou. Donk, e, Jo m pèdi kontak ou. Oh, tout kontak mwen sou Facebook wi cheri. M ap tann ou wi, m gen bèl rad lakay lan kòkòt. Plus 569 533 63 746. Tout kontak mwen sou Facebook cheri. Nan Diva Store, nan TLC, mete kontak mwen sou Facebook, pa gen pwoblèm. Gon moun ki di m, ki remèd ki bon pou kis, madanm, silvouplè? Bon, pou remèd ki bon pou kis, mwen menm, se medsen ki fè, fò, premyèman, ou dwe al wè yon jinekològ. Ou dwe al wè yon jinekològ pou evalye w. E pa annik konsa w pran remèd, non. Ou dwe al wè yon jinekològ Eudona, Eudona Fenelon, epi jinekològ la ap evalye w, y ap fè w fè egzamen, y ap wè sa. Premyèman, nan peyi Chili, yo konn ba ou menm konprime Anilèt ki bon pou planin tou, yo fè w pran li pou stabilize règ ou, yo konn ede w pou yo fonn kis lan. Ou konprann? Donk, se li menm. Men anpil fwa lè yo bay ayisyèn yo, yo konn pa vle pran l, yo di yo bezwen timoun, yo p ap ka fè timoun, bagay sa yo. La li menm li rann moun nan regilye, chak mwa règ li vini nòmalman. Donk se remèd sa ke yo konn ba yo. Donk, Edona Fenelon, ou mèt ale nan sant sante, e pran lè avèk jinekològ, oubyen ale nan prive tou, pran lè a jinekològ, fè egzamen, epi tou y ap ba ou tretman. Apre sa, nou genyen Mickelson Ali ki salye m. Mwen salye w tou Mickelson, e nou genyen Bob Bigo, nou salye w Marie Bazelais, nou gen Choubert Saint-Marc ki voye anpil hello, epi bravo pou mwen. Merci Choubert Saint-Marc. Li voye flè pou mwen, merci, j'adore les fleurs, li voye bizou pou mwen, merci, bisous également. Epi, Fena Recul ki di m ou bèl Jo, li pèdi kontak mwen. Fena, Fana Recul, di m èske ou jwenn nimewo a, se plus 569 533 63 56. Lè ou ekri m, fè m konnen se ou menm, ekri non nan WhatsApp la pou di m se ou menm, epi ou kapab ekri m sou WhatsApp. Li mye pou mwen pou m reponn mesaj WhatsApp ke apèl, paske m gen plizyè aktivite ke m ap fè an menm tan. Donk, tout moun ki ta renmen fè pati de TLC tou, ekri m, paske ap gen prezantasyon biznis lan pita, avèk yon seri de lidè ki wo nan biznis lan, pou n ka konprann sa k TLC an, ki benefis ki gen, kòman nou menm, pandan moman pandemi an, avèk sèlman telefòn nou, nou ka fè lajan. E lajan an, e pa annik konsa w ap fè l, w ap travay tou. W ap travay, w ap vann, w ap envite moun, epi lajan ap fèt. Se yon sistèm rezo ke li ye. M di nou mèsi anpil pou tan nou ke nou ban mwen. Epi tou, m di Bondye mèsi tou, paske l fè m gras, li fè m ka la. E jounen jodi dimanch 6 septanm lan, kote pou m pote emisyon sa pou nou, bèl emisyon sou sante pou ede nou, pou nou kapab fè chèn solidarite, pou nou konnen kòman pou n al nan konsiltoryo yo, tou sa, epi kontwòl yo, e aktivite yo ki reprann, komin ki an karantèn, komin ki pa an karantèn, kòman pou n pase 18 septanm lan, kòman youn lòt dwe veye lòt, e ou menm ki gen chans k ap travay kounye a, gen k p ap travay, kòman nou ka fè chèn solidarite pou n ede yon lòt frè oubyen sè nan sa ke li menm l ap fè, bay piti pa chil, sa k vid pa kanpe, sa n kapab ann fè l ansanm. Mèsi tout moun, mwen renmen nou, se te emisyon avèk Joanne Guersin e Edou Salud. Donk m ap kite nou avèk piblisite ki di karantèn vle di chita lakay. Si toutfwa ou gen yon emergency, ou kapab ale. Merci tout le monde. www.comisariavirtual.cl. Lè sa, w ap gen yon pèmiso ki ba w dwa pou w al regle tramite ou bezwen an nan yon dire de tan ki rele salvoconducto. Ou menm ki pa ka pran pèmiso sa a sou sistèm nan, ou kapab jwenn konpatriyòt ki disponib nan nimewo sa yo pou ede w. Mèsi, se te yon mesaj youn ede lòt. Merci tout le monde. Bye bye. Bisous. À la prochaine. Lè mwen kapab. Ok? Bye bye. Mwen renmen nou. Bisous.